Si Sendomeng se bourik pou moun te gen pou te ale Sendomeng, m t ap oblije ale. Ou pa ka manje, pwoblèm ekonomi. Oh, jèn la. Sa k pase? Avan n poze la. Oh, oh. Sa k pase la? Sa w gen sou w la? Ah, m gen bon an la. Ou gen bon? Wi. Si se bon, wi, m gen bon an la. Depi maten m poko pran anyen menm. Fè sa rapid, bay sa. Ou konnen fwa pa m pa janm pa genyen. Oh, genyen la. Ou kwè sa ki bon? Konbyen kòb? Konbyen kòb? Ah, ou konnen deja. Ebyen, peyi a razè. Lè w pase w ap pran l? Non, m pa nan bagay sa ankò, papa. M pa nan bagay sa ankò. Mwen depi maten m nan lari m pa nan bagay sa avè w. Ou pa konn pa gen prezidan nan peyi a. Pa gen moun pou bay moun kòb nan peyi a. M pa nan bagay sa avè w. Sa vle di pou m ba w kòb pou li? Wi, fòk ou peye m. Kòm yo di ou pa fè moun abi, men. An ben, e sa l ye, wi. Kore m non, lage tande baz. Lage pye w, papa. Ba mwen poze la nan swit la la. Ye, ou konnen. An ben pa gen chwa. Poze. Se sa bon, sa genlè bon wi. Men, li ka se bagay ki fè moun fou a tou lage nan menm nan mezanmi m pa viv a paran m, se lakay mwen m ye pou kont mwen, fò m gade pou m wè. Woy! M pran. Si te pou sa, mwen m oblije jete sa, paske si m pran sa, l ap tou kraze tèt mwen. Paske m anpil moun ki fou nan peyi a, mwen ale.